Pou famasi a ki pa gen okenn medikaman ladan. Lè paran malad la vini ansanm, doktè a ba paran malad la yon preskripsyon pou l ale nan famasi. L oblije soti deyò a ale nan famasi deyò a, depi nan pòtal la, mesye yo pran papye a nan men yo, fè yo peye pri yo pa ta dwe peye. Sa se yon mesaj. Dezyèmman, m ap mande bon jan kondisyon pou anplwaye Jistinyen jwenn bon kondisyon. Twazyèmman, m ap mande pou doktè yo vin alè pou yo konsilte malad yo. Paske lè yon moun vini, i malad, sa se yon lòt afè i ye. Fò i ta twouve, an ijans, fò i twouve yon doktè. Fò i twouve yon doktè pou ki pran swen rèy. Se pa lè i fin manje ti sa i pote a. E pa lè i fin manje ti sa i pote a, pou l ap tchotcho, pou l achte yon ti medikaman. Katriyèmman, bon jan kondisyon pou anplwaye yo travay, n ap mande ogmantasyon 18 mwa ti kat la, sa minis lan te manje a, i di i te ban nou 8 mwa ladan, nou menm nou pa te twouve 8 mwa a. M ap mande ke minis nan degaje y kon mèt Jan Jak ban nou li silvouplè. Mwen menm, m gen 40 an la. 40 an m gen lopital la, depi m rantre lopital la, se pou la premye fwa m wè lopital la nan eta sa. Kòman m wè l nan eta sa? Paran malad, pa gen twalèt pou yo twalèt, se nan sachè yo ap twalèt, se nan tout lakou a. Yo pa jwenn dlo pou yo fè twalèt, se deyò lari a pou y ap al chache yon ti galon dlo. Twazyèmman, lè paran malad yo lopital la, grangou ap touye yo, se nou ki pa menm kapab, se nou y ap mande 50 goud, ki pa menm ka ba yo 50 goud la. On lòt bagay ankò, lè paran malad yo vin lopital la, yo pa gen anyen pou yo manje, yo pa gen kòb pou yo achte medikaman, pa gen fon sosyal lopital la. Mande fon sosyal lopital la pou lè paran yo gen yon pwoblèm pou yo al nan fon sosyal, pou yo. Paran malad la pa kab di aske l ap depanse yon lajan ke li vin nan yon lopital ke li pa ka jwenn sèvis. Lè m pale de sèvis, nou twouve ke paran malad la pou se deyò ke li pral pran yon ti bokit dlo sou tèt li. Ò non, li gen de resous lopital la menm ke yo te kapab mete tiyo, twalèt. Yo tyen aske yo mete yon sèl twalèt ki se dèyè, e m gen dwa di direksyon lopital la. Yo mete yon sèl twalèt ke kote ke aktyèlman la, m gen dwa di, ki plen, se prèske moun deyò ki itilize plis ke malad la. Chak sèvis lopital la gen yon twalèt. Yo pa fonksyonèl, yo bouche, yo plen, yo pa netwaye. Sèvis yo, o maksimòm yo ta sipoze gen 4 pèsonèl dantretyen, o maksimòm. Ò non, ki pa menm gen yon pèsonèl dantretyen ladan. Men nou gen yon direksyon lopital la ki pran tout moun li mete sou tèt li, li pa menm bay resous imèn nan plas pou l fè sa ke l dwa fè a. Lè m pale de, nòmalman, resous imèn, se li k tyen aske fè de transfè, verifye nan tout sèvis ki manke anplwaye. Gen anpil anplwaye, swa ki desede, ke ki pran pansyon, ke yo pa janm chache rekrite lòt moun pou mete nan tach sa yo. Tout sèvis sa yo rete ke yo pa gen pèsòn moun.